Alelouya, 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 alelouya. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Billy Wow. Yes, jan moun yo renmen di a, m pap chante pou bèl vwa, men si nou wè m ap fredone ti chan sa a, se jis paske jodi a mwen vin vrèman ouvri je anpil moun sou gwo koze sa a ki se diferans ki gen ant mizik klasik e mizik bawòk. E wi, jan w kapab imajine l la e jan nou di w li an, majorite moun tande pale de mizik bawòk men yo pa konn sa k mizik bawòk. Yo jis lage l. E si m ta di w mizik sa ke m t ap fredone a se on mizik bawòk ke l ye? Anpil nan nou pa t konn sa. E wi, majorite moun pa rive ka fè diferans ant mizik bawòk e mizik klasik. Jodi a se sa nou vin fè nan videyo sa. Nou vin fè w konprann ke gen yon diferans ant mizik bawòk e mizik klasik. E mizik bawòk la, ou pral aprann konnen ke on mizik bawòk kapab yon klasik tou. E wi, m konnen sa ka choke anpil moun, men mwen pwomèt ou ke m pral eksplike l de fond en comble nan videyo sa. Ou pa bezwen enkyete w, nou pap pase twò wo. Men sèl bagay n ap mande w, al abone avèk chanèl la, epi retounen pou nou vin pale de diferans ki genyen ant mizik klasik avèk mizik bawòk. N ap tounen kounya. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Billy Wow. Back. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Billy Lilith, anpil moun rele m Billy Wow paske nou wow, tout sa n ap fè nou fè li wow. Anpil anpil moun mezanmi depi yo wè mizik la li pa nan sans yo, li pa gou oubyen yo wè mizik la gen kèk prensip mizikal li pa respekte, ebyen yo di mizik sa bawòk oubyen yo di atis sa se yon atis ki trè bawòk. Kite m di w se on erè total ke li ye. E si w te fè pati de moun ki te konn itilize mo bawòk la konsa, mwen kwè ke aprè videyo sa, ou p ap janm, janm di sa ankò. Premye bagay pou konnen, bawòk epi klasik yo asosye a de peryòd diferan nan istwa ar, literati. Donk, peryòd bawòk la, ki pral asosye avèk mizik bawòk la, li etann li soti nan ane 1600 pou rive nan 1750. Se nan peryòd sa a w ap jwenn de non de gran konpozitè de mizik tankou Bach, Handel epi Vivaldi. Mizik sa a ke m te fredone nan kòmansman an, ke nou tout konnen sou non Alelouya de Handel, se yonn nan ekstrè mizik ke Handel li menm li te fè nan peryòd bawòk la. E wi, se on mizik bawòk ke li ye. Sa ki pwouve w on bèl mizik konsa, on bèl konpozisyon konsa, se pa paske li te lèd ki fè yo pale de bawòk, men se akoz de peryòd de tan ke li menm li te fèt la. Ebyen w jwenn mizik klasik li menm nan yon lòt bò, ki se mizik ki etann li nan peryòd de tan kote ke yo rele peryòd klasisism nan, ke li etann li li menm de 1750 a 1820. Pami diferans ki genyen ant mizik klasik e mizik bawòk, ou jwenn mizik bawòk la ki se yon mizik kote ke konpozitè yo te vrèman priyorize yon pakèt kontras, tankou pafwa y ale lan, pafwa y ale dou, pafwa y ale fò, jis pou kapab sisite plis emosyon, plis chalè lakay moun avèk plis pasyon toujou. Nan yon lòt bò ou gen mizik klasik la li menm ki se te yon mizik ki te, jan nou te di a, etenn li de peryòd 1750 a 1820, kote ke konpozitè yo, yo te vrèman priyorize ekilib, klate avèk senplisite. Ou te vin jwenn ke melodi ke konpozitè yo te fè yo, yo te plis chantan. Ou te jwenn melodi yo te pi fasil pou moun te kenbe yo, e estrikti mizikal yo tou, yo te pi òganize. Donk yo te favorize klate, ekilib avèk elegans nan sa ke yo t ap fè a. De gran non de peryòd klasik la ou jwenn tankou Mozart, ou jwenn Haydn, epi ou jwenn Beethoven ki se de gran non de peryòd klasik la nan zafè mizik. Mwen kwè mwen sur et certain si w te yonn nan moun lè y ap pale de mizik bawòk oubyen lè w ap pale de mizik klasik ki te konn mal itilize mo sa yo ou p ap mal itilize l. Lòt bagay ke m ta renmen w wè oubyen ke m te di w deja ke m pral konfime se ke On mizik bawòk kapab yon klasik. Lè w pran on mizik tankou Alelouya de Handel, ki se on mizik ki te fèt nan peryòd bawòk la, men ki se yon klasik. Kite m fè diferans pou ou rapidman ant on mizik klasik, sa vle di on mizik ki te fèt nan peryòd tan klasik la, avèk on mizik ke yo tou senpleman rele yon klasik. On mizik ke yo kalifye de yon klasik, se on mizik ki travèse le tan. Se yon mizik ki apresye, ki selèb, ke anpil anpil moun apresye, kèlkeswa nonb de tan depi lè l te fèt la avèk jouk jounen jodi a n ap pale a, anpil moun apresye l, yo di kèt mizik sa a se yon klasik, mizik sa a rete yon klasik. Donk se la tout diferans lan ant yon klasik avèk yon mizik klasik. Nou te di w ke mizik klasik la, li te fèt nan peryòd klasik la, epi nou di w tou, On klasik se yon mizik ki travèse le tan ke moun renmen anpil, anpil. Mwen espere ke nan videyo sa ke m sot fè a la, ou jwenn klarte ladann. Mwen espere ke li ede w pou ke lè w pral itilize mo sa yo, ou pa ap itilize yo jan ke w te konn itilize yo ankò a, jan ke anpil moun te konn fè w kwè ke li ye a. Donk, lè w ap pale kounye a, ou pap di nenpòt bagay ankò. Si nou ta renmen ke m fè plis videyo sou sijè sa yo, kote ke n ap pale de istwa mizik, peryòd de tan ansyen ke mizik yo te ye, e menm si nou ta vle ke m pale de lavi kèk ansyen mizisyen, konpozitè nan tan lontan, jis fè m konnen nan kòmantè a, epi mwen menm m ap kreye yon playlist ki byen espesifik sou chanèl la pou nou kapab fè sa pou ou zanmi m. M ap tèmine pou m di nou mèsi e m ap fè konnen ke wi, m toujou kite pwogram mwen an ouvri, yon pwogram ke m fenk lanse pou kapab ede kèk grenn moun ki vle fè karyè nan zafè mizik. Si w enterese, ou bezwen jwenn konsèy nou, jis ekri mwen enterese anba, epi nou menm n ap akonpanye w, n ap gade kisa w fè kòm zèv, kisa w pwodui, n ap ba w de konsèy, kòman pou w fè, ki kote pou w ale, ak kiyès pou w pale, kiyès pou w kontakte, epi pou w kapab ede w e menm gade pwofil ou yo sou rezo sosyal yo pou ba w bon kout men, e se yon bagay ki totalman gratis. M te kontan anpil pou m te avèk nou jodi a, e mwen espere ke nou te enjoy e aprann nan videyo sa. Se te avèk nou zanmi nou Billy Lilith, Billy Wow, ki renmen nou anpil e k ap ban nou randevou on pwochèn fwa pou on pi bèl videyo toujou. Tchaw tchaw moun yo, Bondye beni nou, rete ak lapè Bondye. Bye.